toutotan. M ap chofe tèt ou. M ap chofe tèt ou. Se pou tèt nèg la pran dife, pou l ap rele anmwe, anmwe, vide dlo, vide dlo. Wi, menm jan m ap chofe l la. Kouzen, kòman w ye? Se sèl ou menm wi ki te ka fè m sòti la, ou konnen m yo anpil pou sa. Bon, nou pa gen pwoblèm kouz, ou konnen. Kouzen w toujou la pou ou, ou konprann? Ou konnen kouzen w toujou la pou ou nan nenpòt tan, nan nenpòt sikonstans, kouzen w toujou la pou ou. Men sèlman kouz, ou konnen, bagay yo fò nou fèt atansyon. Paske si tonton m okouran se mwen k ap fè yon seri de bagay, ou konnen l ap retire m pou moun li pa panse. Ou konprann? Ebyen pa gen pwoblèm, an nou kontinye pou nou ka rive. Ok. M te tèlman anvi wè l, sof ke li pa pote twò byen. M sezi kouz. Wi. Se kiyès silvouplè? Sofia. Cho, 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 cho. Vye pentad yo pa vle kite yon ti grenn kokon. M ap ba yo ret trankil. Wè, wè, wè. N'a rien. Depi vin nan jaden sa se mennen zanmi. Depi yon ti melon fèk parèt ki bwen. A tout klè. Kilè sa m kite, m kite, m kite yon ti melon la wi. Wè. Yo gentan manje. Monchè. N'a rien konn bout an bèl. Ok, m pral pran chèz pou nou. Kenbe la pou mwen, silvouplè. Oh, Sofia, Sofia. M tande moun nan di Sofia, men ou konnen, m pa tèlman abitye ak non an, m souvan wè nou, men m pa tèlman abitye ak non an. Se kòman nou ye? Nou anfòm? Ou konnen nou la wi baz. Ok. Se zanmi Dega? Wi, se zanmi Dega. Tèt chaje. Bon, jan m ap di nou an. Bon, rete! Kiyès ki ba w fè chemen sa nan jaden sa a? Kiyès? Mal konprann wi, vwazen chòv. Sa pou m fè pou mal konprann w ap di m nan? E nan fòl manman m w ap fè wout sa a? Rete. Ki jaden w panse jaden w lan ye granmoun? E jaden Dedenn nan? M pa konn sa w ap di m nan non. Non ou genlè panse jaden Dedenn. Bon jaden Dedenn ki te jaden Dedenn, Èv te fè bouzen sou Adan ak Satan ladan. Alevwa pou jaden w lan w panse jaden Dedenn w ap fè rans pou li. Enben, ti nèg sa a, genlè se yon lanp yo limen nan mouda w. Kòman lanp lan? Ou pa konn a kiyès w ap pale la a? Pa vwazen chòv. Gad on kaka mesye. W ap fè m pa pase? Ou t konn jaden sa, tè a se ou ki te vin atè a isi. Bon ok, pa gen pwoblèm. Se mwen vwazen chòv wi. N ap anmède m. Wi, se konsa menn epi m wè pandan l chita epi l ap di m vide dlo, m gentan achte dlo, vide dlo, m vide anpil bon van mwen mennen l la wi. M santi m cho, vide dlo. Frè m. Vide dlo non. Vide dlo non. Non, Soso, ou pa vwazen Keto non pou vide dlo a. Paske si nou te ka fè yon bagay pou li depi yè swa, m prèske vide yon dlo sou tèt li jan w wè l ap vide a. Kòm maladi a se yon maladi riz li ye. Ou konprann? Se maladi riz li ye, jan w wè l ap di vide dlo a, li cho, li cho. Lè w vide dlo, li pa fè anyen pou li. Ou konprann? Li pa fè anyen pou li. Bon. Sèl sa m konnen, m rele manman l, m di manman l men kòman m wè dega parèt sou mwen. Yè aprèmidi, yè swa l pa dòmi. L ap di m vide dlo, m ap vide dlo, m ba l konprime, anyen pa mache bon. Kòm manman l di m li nan wout, m pa konnen, ou konprann, m pa konnen a kilè l ap vini, se lè manman l vini, swa mennen l lopital oubyen sòti avè l. Konprann? Mwen ap di l cho, m pa wè l cho non. Tèt chaje. Jan w wè l la, se konsa l ap di m tou frè m. Konprann? L ap di m li cho, chak mwen manyen l, konprann? M pa wè l cho, m wè l glase. Ò l ap di m li cho. Konprann? Se yon bagay m pa ka eseye konprann. Se sèl manman l, lè manman l vini. Se li menm ki konn sa l ka fè paske m pa ka fè anyen. Fò l ta antre lopital avè l. Wi, bon, se sa menm. Paske nou pa ka gade l konsa konsa non. Konprann? Bon, wè, bon, bon, ou gen chans, ou parèt la, ou wè l, ou wè l pa fè gwo bri. Ou wè yè swa, m prèske pa dòmi. Se kouzen, kouzen kouri vini, m wè bagay ap parèt devan m tou sa. Konprann? Konprann? Bagay yo fè m pè menm. Tèt chaje. Bon, Dega, m pa p tèlman rete non. Ebyen kouzen Dega, ebyen pran swen Dega, ebyen paske nou pa ka twò rete non. Ebyen pa gen pwoblèm non frè m. Ebyen ok. Manman l vini. Fè tout sa k posib. Pa gen pwoblèm non cheri a. Dakò. Dakò, ebyen fè pridan. Wi. Dakò. Chaje. Pa fè anyen. Bon kouz, gen yon bagay m te vle di w. Sa l ye la kouzen? Malgre m konnen sa m pral di w la, m pa ka kouri di w li konsa. Daprè remak ke m fè. E m panse tou ou ka fè remak la tou. Paske gen de seri de koze avan pou m ta di w yo, fò m ta brase lang mwen nenpòt 10 fwa avan pou koze sa sòti. Sa m pral di w la kouz, menm ke m konnen ou kapab fache, ou gen dwa ou pa kontan de sa m pral di w la, men daprè remak ke m fè ankò, sa gen yon pa de verite ladan. Ou pa konnen, jan w wè Dega ye la, maladi sa ou wè l ap sibi la, m si se tonton m ki lakoz sa. Oh kouzen, ou menm ki di yon bagay konsa? Wi. Kòman tonton w lan? Papa m wi. Kouz! Ban m di w kouz. Depi w wè m di w yon bagay kouz, sa m di w la kouz, se vre m konnen l pa fè w byen sa m di w la kouz, men sa w wè m di w la li gen yon pa de verite ladan kouz. Ou konn sa sa vle di kouzen? Papa m ou di k fè sa, ou konn sa sa vle di? Sa vle di se malfektè w vle di l ye wi kouzen. Kouz, ou mèt bay non w vle kouz. Ou kanpe dèyè sa w di a? Men sa vle di tèt mwen li menm, tèt mwen pap bay manti. Sa w wè sa m panse a, sa k nan may mwen an, se sa l ye kouz. Ebyen ok kouzen pa gen pwoblèm. Aprè de jodi a ou wè m nan lari fè tankou w pa wè m. M ale. Kouz, Sofia! Sofia! Pa rele m, pa rele m. Ou gen pou w wè sa wi, men lè w ap wè sa l ap twò ta pou ou. Poutèt on vye tè, on vye tè wi wap pase ladan. Nèg la pale anpil, fè bann radòt, hein. Ah mal konprann nou kontre. Kontre. Jodi a sa ou banm lajan oubyen m koupe tèt ou m al avèl. Ah, nan la vle di pou 500 goud wap tchwem. Sa wap vin dim nan la, sa wap dim la m pa konn anyen non frè a. Ah nan li monchè. Epi twòp radòt. Ha ha! Si pou la sove wi wa, kenbe li pou mwen ba yo. Ale labatwa ba yo. M ta tou zan dan, m ta tou non zan dan, m ta tou zan. M pa pran tande vòlè. Kouzen Big Oh, kouzen Ti Mako. Kòman nèg ye kouzen? Anfòm wi sèvitè, ou konnen. Anfòm? Ou konnen nou poze frè. Dega? Eh, dega frè. Sa k pase menm? Sa k genyen? Kouzen, jan w wè l la. Ou konprann? Depi kilè kouzen? Ou konnen e legliz m ap soti yo tout di sa. Yè aprè midi kouzen, se sèlman m wè yon jenòm ki mennen l vini, ou konprann? M tande pòtay la frape, lè m sòti, m jwenn se jenòm nan ki epole l, ki mennen l la, ou konprann? Wè, yè swa m pa dòmi menm, kouzen. W ap gade zye m, w ap wè zye m wouj. Men kot matant mwen te ye? Li Pòtoprens, se nou de ak nan kay la wi. Oh, m panse l t ap gentan vini wi. Non, m rele l, Pòtoprens bloke, li pa ka travèse. Li di nou pou n degaje nou, pou n wè sa nou ka fè. Ou konprann? Paske li menm, li pa ka travèse Matisan. konprann? Enben, antouka. Wè, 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 wè l ap rele vide dlo a. Vin manyen pou wè, li glase. Oh, oh. Vin manyen pou wè, li glase. Enben, antouka, m ap oblije ofri li sa, sa ki andedan m nan. E m ap fè yon priyè avè l. Enben, si se li ou genyen, Ti Mak, ou oblije ba li l. Malgre m konn toujou pale avè l, fò pran chemen legliz. Paske se nan Bondye ki gen tout bagay. W ap jwenn tout opsyon andedan kay Bondye. Menm si Satan ap atake w, men avèk pouvwa Bondye ke w genyen an, w ap ranpòte laviktwa. M toujou pale avè l. Nan Sòm premye, vèsè premye, li di, Heureux l'homme qui ne marche pas selon le conseil des méchants. E, enben, kouzen, n ap kòmanse, m pa konnen si w ap ka rete avèk bout pantalon sa. Enben, non, ou mèt rete. N ap kòmanse e kòmanse chante. Kris konn fè moun vin sa yo pa t espere. Li abitye pran moun ba, leve byen wo. Sèlman louvri, louvri kè w ba li. O, Kris konn fè moun vin sa yo pa t espere. Li abitye pran moun ba, leve byen wo. Sèlman louvri, louvri kè w ba li. Kounye a nou prale kot Senyè a ansanm. Nou pral li yon sòm avèk maladi a. E n ap li sòm 121. N ap pran sòm 121, vèsè premye a 3. E li di, Mwen leve je m mwen gade mòn yo. Mwen di, Kibò m ap jwenn sekou? Sekou mwen soti nan men Senyè a. Se li menm ki fè syèl la ak latè a. Vèsè 3, li p ap kite pye ou chape, moun k ap veye sou ou a pa janm dòmi. E pawòl di Senyè, e n ap leve vra nou, e n ap priye pou Sentespri Bondye kapab akòde nan nou, pou nou priye pou frè a, paske pa gen anyen Bondye pa ka fè. N ap leve vra nou ansanm. Nan Sòm 121, vèsè premye a 2. Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Selès Pè an Jezi Kris, Papa nou ki anwo nan syèl la, nou di w mèsi pou gras ou, pou amou, favè ou, mizèrikòd ou, Seyè. Kounye a la menm, Seyè, mwen gen kouzen m ki kouche, ki malad, Seyè. Menm si, Seyè, li pa fè volonte w, se vre. Men, Seyè, m ap mande w, Seyè, antre nan li menm kounye a la menm, Seyè. Ke prezans ou kounye a la menm avèk nou la, Seyè, o non de Jezi. Ke fòs ou kounye a la menm, ke nou rale fòs ou kounye a la menm. Ke fòs ou aji kounye a la menm, Seyè, m ap mande w kounye a la menm. Pandan nou mete ajenou la menm, Seyè, nou pa konn kiyès ankò pou nou rele, se sèl ou menm pou nou rele, Seyè. M ap mande w kounye a la menm, Seyè, antre nan li menm kounye a la menm. Kèlkeswa maladi, Seyè, ki kenbe l an otaj kounye a menm, Seyè, papa. M ap mande w kounye a la menm, Seyè. Vini, Seyè, nou bezwen w kounye a, o non de Jezi. Nou bezwen w kounye a, Seyè, m ap mande w, Seyè. Tanpri, fè sa pou nou, Seyè, tanpri, God la. Fè sa pou nou, papa, pwoteje l, Seyè, m ap mande w. Ke tout maladi ki sou li, ke yo ale, o non de Jezi, tanpri. Ou di moun k ap mache avè w pa janm bouke, Seyè, m ap mande w, tanpri, Pè. Fè sa pou li, Seyè, m ap mande w, Seyè. Menm si li menm, Seyè, li pa gen anyen, Seyè, ki di l pou l vin jwenn ou, Seyè, m ap mande w, Seyè. Antre nan li menm, Seyè. Revele l, Seyè. Rale l vin jwenn ou, Seyè. Li gen bagay, Seyè, li ka travay pou ou, Seyè. Tanpri fè l gras. Pa kite mechan, Seyè. Menm si, Seyè, li pa konnen, Seyè, sa l ap fè ou menm, m ap mande w, tanpri, Pè. Di yon mo pou li, pwoteje l, Seyè, li pa konnen anyen, Seyè, men m ap mande w, Seyè. Antre nan li menm kounye a, Seyè. Fè l gras, Seyè, gras, Seyè. Pitye pou li, Seyè, kounye a la menm. Gras pou li, Seyè. Kèlkeswa sa y ap fè nan li kounye a, Seyè. Ke prezans ou, Seyè. Ke zanj ou akòde l kounye a menm, Seyè. Ke zanj ou yo, Seyè, vini kounye a la menm, Seyè. Ke gòj la woule. O non de Jezi, ki viv, ki règne au siècle et des siècles. Amen. Dega, kòman w santi w, frè m? Kouzen, se mirak ou di wi. Depi l malad la, jodi a fè 3 jou, li pa janm kole sa yo ansanm non. Ke volonte Bondye swa fèt. Se sa menm. Paske se nan Bondye ki ou ka jwenn tout bagay nèt. Pa gen anyen Bondye pa ka fè. Sa e vou m te bezwen la, vwazen chòv. Wi, al ban m pale non. Ou konnen lajan m te di w Malkonprann te prete nan men m nan? Wi. Li poko janm ban mwen l non. Rete Narilyen, sa k pase misye? Bon, e kote w menm vini la wi? Pou m konn kijan misye ap ban m lajan, jan l vle pou l ban mwen an, pou l ban mwen l wi. Ah! Sa s on ti bagay sou de ti chèz m ba w wi la. S on ti chèz la m ba w sa. Bon, jan m wè misye la, misye pa ka pran yon van, yon flè espedisyon non. Ki bò sa? Narilyen, ou konnen m. Ou konnen m pa jwe. Ebyen sa fè m vin kote w la menm, paske m konnen w pa jwe wi. Menm mwen tou, misye vin pou l atake m tou. Avanyè ou konnen misye chita fè chimen nan jaden m nan. Woy! Lè m rele apre, e kounye a la li kòmanse ap fè m lamoral, l ap fè m labib. L ap fè m labib. Ou konprann sa m di w la? Bon. Monchè, misye genlè se yon espedisyon yo voye dèyè l, oubyen se jou lanmò l ki rive. Ebyen li pa konn moun. L ap chache lanmò a. Li poko ka jwenn li, l ap chache l. Se lanmò a l ap chache, Narilyen. Enben, an palan de sa tou, ou pa gon ti rès nan boutèy la lakay la? Ah, mezanmi Narilyen, kannari pa sous non. Chak ou pase, oh. Mezanmi. Men men w ti tape lang m pap jwenn. Kleren an tèlman chè kounye a, tout bagay moute. M konnen, m konnen. Ou pa bezwen di m, m konnen. Antouka, m pral gade nèg mwen si m jwenn yon, m a dekrase l. Enben, ke m konnen bon granmoun toujou sere. Wa mouye lèv ou, frè m. Ok. M konn sa w ap pran. Ok, ben m konnen avèk ou menm, m ap jwenn lajan m nan nan men misye. Ah, pa okipe w, monchè. Sa ba Dega? Dega! Oh, Dega. Sa k gen la menm? Ah, m poze, m pa tande w menm non menm. Ah, ou konnen nèg poze menm. Ah, se pa menm sa ou di m ki malad la menm. Ah, John, m te malad anpil, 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 anpil la. Ou konnen yè apremidi mwen fèmye. Oh, bon, yè apremidi ou fèmye menm, kote ou prale lè konsa menm? Ah, ou konnen m anvi wè Sofia, e wè m pral wè Sofia la. Oh, ou fèk leve maladi, ou pral wè Sofia menm la. Monchè, ou mete lo Damoklès, monchè. Ebyen m pa rete non menm, pa gen pwoblèm. Ok, pa gen pwoblèm non. Ebyen dakò wi menm. Ok. Bon, Narilyen, anvan espedisyon an, m ap eseye wè si m ka jwenn misye, m ta fè yon ti pale avè l. Pase, ti lanp nan van sa yo menm, li pa ka sipòte yon flè espedisyon m non. Antoulèka, m pa dekouraje w al pale avè l non. Men se nan betiz li pral pase w. Non, fò m pale avè l anvan. Paske chak mwen mande lajan, se nan betiz pase m. Kale blag sou mwen. Bon, sa k pi rèd la, m mande lajan, se lago li fè ansanm avè m wi. Non ti mouda li la wi. Pi mal, pi mal, sa pa gen paran. Se yon bagay ki lage nan lari a, bon. M te ka chache jwenn paran l m pote plent pou li, bon. Se yon bagay ki lage nan lari a, ou pa wè li fou. Se granmoun l ap mache atake. Enben ok, m ap tann repons ou. Li bout wi. Narilyen, depi w wè li rive sou mwen, li bout. Ah! Kounye a la, Narilyen, depi m fin al kote l, li pa ba w lajan an. Narilyen, lè sa a w ap wè sa m pral fè. E nou p ap kite l anba tè. Ou konnen gen avè m tou. Ah, ok. Bagay la pi danjere. Ok, sa fè m te vin kote w. Ah. Sofia. Dega. Sa, m kwè malad. Bondye fè yon mirak pou mwen, Sofia. M gon kouzen m ki se moun legliz, li pase lakay la li vin priye avè m, Bondye ki mete m deyò la. E vre, ou pap chita, ban m pran chèz ou. Chita non. Wi, di m non. Kòman w santi w? Ou bon kounya? A m on ti jan. Sofia, m sot lwen anpil, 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 anpil. Ou on ti jan men m konprann men ou pran lari a twò bonè, ou pa menm konn kisa w genyen menm. Non Sofia, m t anvi wè w anpil. M konprann ou te anvi wè m men ou soti twò bonè. Bon pou m di w la m tèlman sezi wè m wè w la, wè m gentan ba w chèz m bliye granmoun nan wi. Sofia, wè m pa fon pa la! Wè, yo pa bay libète, se pran yo pran libète. Ou reziye w? M reziye m. Eben ok. Kòman w santi kò a menm, ou anfòm? A mwen anfòm, mwen anfòm. Ou pa ka pase yon jou menm pou pa bwè Narilyen. Pou m bwè yon jou m pa janm bwè. Kòman w wè peyi a? Sa m ap di la? Antouka e degrase m pral degrase rasin nan. A depi m bouye mèch mwen m bon. M pa kwè non. N ap jwenn yon bagay kanmenm. Rete Sofia, sa se pa ti jenòm te met deyò. Kilè sa? Li menm wi papa. Ah, li menm papa. Wi. Eben ok. Ale granmoun ale banm bay la. M pa kanpe sou bagay enteresan. ka konprann sa k ap pase a menm. M pa ka konprann. Alò m konnen se ou k gen 4 je. Ou wè plis pase m. Mande w kounye a la menm. Fè m wè sa k pase a. Fè m wè sa kounye a la menm, bèt pa m. Kounye a la menm. Kounye a la menm, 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 bèt pa m. Fè m wè sa k pase. Sòm 121. M pa ka konprann. Sòm 121, vèsè premye a 3. E li di, Mwen leve je m mwen gade mòn yo. Mwen di, Kibò m ap jwenn sekou? Sekou mwen soti nan men Senyè a. Se li menm ki fè syèl la ak latè a. Vèsè 3, li p ap kite pye ou chape, moun k ap veye sou ou a pa janm dòmi. E pawòl Senyè, e n ap leve vra nou. M wè sa k pase a. E n ap priye pou. Ap pran pòz levanjil. M ap voye kou. W ap pare kou. Ebyen, m pral wè sa. Sèt fwa si m pral wè sa. Mwen, vwazen chòv. M ap al konnen. La m pral eseye avè w la pou m wè. Dega. M ap voye kou, mwen ap pare kou. Ebyen kounye a la m pral konnen kou sa, èske w ka pare l vre? Hum! Pral konnen, e pa mwen w te genyen, epi yo te genyen. Pase m wè w tounen nan mouda Sofia ankò. Hum! Ebyen, se mwen w te genyen, se pi yo te genyen. Bon, m pral wè. Se mwen w te genyen dega. Dega m mare w. M mare w la ti. Ou pa ka fon pa. Ou menm ou pa ka souleve menm. Dega. Dega. Minoto. Dega. Dega. Manchennen dem. Ou pa ka fon mèt avè w. Dega. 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 M ap montre nou sa m peze. Sa e pye w gen pou mache pou vin nan lakou m nan. Se pye w gen. Men. Dega manchennen pye w la. Di. Ou pa ka fon pa. Ou pa ka leve pye w pou mache menm. Mwen ti radòt levanjil pral priye. M ap konnen. M ap konnen. Dega. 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 Konnen m jwe. Kou sa m te voye a li twò fèb. Kòman sa k pase? Kounye a m ap wè. Machenn ou. Kote m mare w la, pyès moun pa ka delak ou. Pyès moun pa ka delak ou. Mare yo, mare yo, mare yo. Mare yo, mare yo, mare yo. Mare yo, mare dega pou vwe. Se pye i gen pou i mache. Mare yo, mare yo, mare yo. Mare yo, mare yo, mare yo. Mare yo, mare dega pou vwe. Oh! Lontan m te bon. Boule m.